Woy, sa w ap gade la, se pa TV SPS Haiti? Humm, sa se ma passion. TV SPS Haiti, humm, c'est ma passion. TV SPS Haiti, humm, c'est ma passion. Humm, ça c'est ma passion. SPS Production, SPS Production. Béni soit ton nom, Jésus, ô merveilleux. Avanse. Avanse, avanse, avanse. Pwoblèm yo gen, yo pat konn si legliz la te gen kamera. Enhen, ti gason a linèt lan e Matisan l rete. Matisan 19. E la l rete. Yon lòt fwa ankò, nou salye tout zanmi yo. Se yon plezi pou n kapab enfòme yo, ebyen, sa ki sanse ap domine aktyalite a e o nivo de peyi Dayiti, ebyen, se nouvèl kote ke sa sot pase la, yon choz ki orib nan komin Kafou, ebyen, an plèn adorasyon, endividi ki loudman ame, yo penetre nan ansent legliz la, kote ke yo anlve 4 moun, don le pastè titilè e nan legliz la, Odalis Estime, ebyen, 4 pèsòn sa yo, yo te arive kidnape. Ebyen, n ap di w ke genyen moun yo te arive anlve yo diran atanta ki te fèt nan Kafou a e ayewoswa. E se Welmir Jean Pierre, Estime Odalis, Francisco Derival alyas Tico, Steven Jérôme, ebyen m panse ke se sa ki sanse ap domine kote ke bandi yo, yo rantre andedan legliz la, ebyen yo arive fè aksyon sa. Ebyen mès la li menm se yon, yo t ap bay li an dirèk kote ke se 4 manm nan legliz ki kidnape an plen kilt ki t ap difize an dirèk sou rezo sosyo yo kote ke pastè Odalis Estime epi 3 manm legliz yo te nan legliz Advantis de Dikini, komin de Kafou, yo te arive kidnape yo jounen jedi a. Se nan ansent menm legliz la, an plen kilt, ebyen lalis yo ki te loudman ame, yo penetre nan tanp la tandiske kilt la ke yo t ap ba li t ap difize an dirèk sou Facebook epi YouTube, kote ke anpil moun yo t ap asiste. Ebyen gen anpil moun ki di ke se yon legliz an dirèk, gen moun ki t ap gade, e kote ke gen moun ki t ap fè kòmantè, ebyen yo ta estime ke pifò moun sa yo te Ayiti, ebyen si nouvèl la gaye nan menm moman an, epi tout zòn sa yo, e pa gen, yo pa deja anvayi avèk lapolis, menm 10 minit aprè pou pa gen pyès kominike, e pou kèk zòn kafou bloke, ebyen pouki kote ke responsab lapolis yo menm yo vle travay, pou kiyès y ap travay, pou ki okazyon menm sekirite a li menm li ye, gen anpil moun ki panse ke si se nouvèl kidnapè yo te voye, se t ap plis difisil, men vizaj yo parèt, youn nan yo, kote ke lapolis ta sipoze gen yon travay rapid pou ta fè. Ebyen bagay k ap pase nan peyi Dayiti, yo bay moun anpil lòt peyi ki yo menm ki gen kè tounen pou peyi a. Wi, èske lè yon sitwayen nan peyi blan li menm li ap gade sa yo, èske l ap tounen nan peyi sa? Èske se yon kote pou moun yo menm ap viv? Se kesyon anpil sitwayen ap mande antanke moun ki ap viv ladan l. Kote ke Bondye papa, kote ke gen anpil moun ki yo menm ki ap mande Bondye, sa k ap pase la? la, ebyen, anpil sitiyasyon ki genyen nan peyi a, kote ke gen moun ki di, mezanmi, se nan dènye nivo sa a, wi, kote ke moun yo ye, kote ke jounen jodi a, lè w ap gade pou wè andedan legliz, ebyen, ti mesye yo, yo rantre, y ap kidnape moun, ebyen, èske se nan simityè ke moun genyen sekirite? M panse ke se yon veritab pwoblèm ki genyen jounen jodi a, kote ke gen anpil moun ki swete pou ke otorite yo menm yo kapab pran yon seri de dispozisyon, kote ke yo nèg ak zam yo kidnape 4 moun andedan yon legliz advantis, pami yo pastè a, Odalis estime ke anpil moun yo menm yo t ap swiv an dirèk, ebyen se pandan ke y ap swiv, l ap gade vizaj moun yo ki yo menm yo arive kidnape, ebyen m panse ke se enkwayab men vrè kote ke sa li pase, yon bagay ki sanse terib nan komin Kafou, ebyen an plèn adorasyon, endividi yo, yo loudman ame, yo penetre ansent legliz la. Men yon bagay ki fèt live la, Ayiti la papa, anndan legliz advantis. Se yon dosye ke anpil moun di yo pa konn sa k ap pase nan peyi a, paske an byen ke pandan PM nan li menm li di ke li pral garanti sekirite popilasyon, ebyen popilasyon li menm li lage de bra balanse, nou pa konn sou kont kiyès nou ye. N ap kite dosye sa a toujou, se yon dosye ki sanse ap fè la une de l'actualité e le monde entier yo menm yo ap swiv sa ki ap pase nan peyi a. Ebyen fòk nou di w ke se pa sèlman sa ki genyen nan peyi a, genyen afwontman ant gang ame nan Bèlè e rivren yo ki ap kriye osekou depi 2 jou katye Bèlè ki sitiye nan Pòtoprens se yon teyat afwontman ant gang ame e kote ke ki genyen baz krache dife, ebyen aprè midi a te gen anpil tire epi yo te arive tande ensi ke genyen nan zòn avwazinant yo don Dèlma 6. An konsekans gen plizyè blese ki yo menm ki deplore selon sous ke nou menm nou kapab fè konfyans. Ebyen rivren yo ki yo menm ki ap mande èd otorite konpetant yo ebyen pou yo menm yo kapab pote sipò ansanm avèk popilasyon an. N ap di w ke se bann ame ki pwòch avèk pouvwa ki krache dife. Yo akize nan dosye sa a kote ke gang yo yo mete a fe epi a san zòn Bèlè. Gen lise Alexandre Pétion an tou yo ensandye li. Gen plizyè blese, 7 kadav ki yo menm yo te sou sòl la, ebyen abitan yo yo oblije kite zòn lakay yo. Ebyen nou panse ke se dosye sa yo afwontman gang ame. Ebyen a malgre ke genyen afwontman sa yo, ebyen ou pa santi prezans otorite yo. Genyen tou o nivo de moun Bèlè ki yo menm ki ap sibi de nouvo aso de gang krache dife e de G9, kote ke yon dizèn de viktim ki sanse resanse. Ebyen nou panse depi ke gwoup G9 la li menm gang sa ki federe a, ebyen se yon veritab pwoblèm ki genyen nan peyi a, kote ke ou wè otorite yo, yo sanse ap arete lòt sitwayen, men bandi yo, yo pa janm arete yo, pa egzanp, tankou bandi yo rele Babekyou, gen lòt bandi ankò, ebyen yo pa janm arete. Eh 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 sa wap gade la se pa TV SPS Haiti? Humm sa se ma passion. TV SPS Haiti humm c'est ma passion. TV SPS Haiti humm c'est ma passion. Humm sa se ma passion. SPS Production. SPS Production.